Aprovéchame. Y no te vayas a volver. Sé que lo hacemos y tú vas a volver. Un perreíto en la pared. Yo soy un caso que hay que resolver. Pero no te vayas a volver. Ha! Alon nèg konn gouye, papa gouya, se mwen, Tonton Frekan. Byenveni pou yon lòt episode Tonton Frekan lan mwa me sa. Demen se fèt drapo. Tout mwa me a, n ap felisite, n ap celebrate Ayisyen, eritaj kilti ayisyen. So, m byen kontan wè lan mwa me sa, Joseph Biden, prezidan Ozetazini, te mete madam, kòman yo rele ti dam lan, ki renmen fè zonyon an, Karine Jean-Pierre, pòtpawòl de Mezon Blanch lan, ayisyen li ye, li fèt la, Ayiti. Mennaj li, se yon dam yo rele Suzanne Malveaux ki travay pou CNN. Yo gen yon ti dam, yon ti pitit 10 an. M pa konn kòman de fanm fè yon ti pitit, men yo gen kanmenm. So, felisitasyon. Epi tout Ayisyen ki lan ipokrizi, ki pa renmen wè madivin, ki pa renmen wè masisi, nou pa ka pa kontan pou manmzèl sa. So, èske pandan n ap kontan pou Ayisyen sa ki rive jis lan nouvo, li rive a lan gouvènman Ozetazini an, kòm pòtpawòl Joe Biden, èske nou kontan tou paske li madivin? M pa konnen. Yon keksyon pou mande tèt ou, bann ipokrit. Eskize, peyizan m yo. Pa bliye pataje videyo sa, subscribe, like, kòmante, ok? Pa sèlman like videyo sa non, men like paj la pou lè m gen lòt videyo pou nou kapab trape notifikasyon sou li, ok? Si w sou YouTube, subscribe. Si w sou Facebook, subscribe sou paj Tonton Frekan. E si w sou Facebook tou, pa bliye rantre lan gwoup Tonton Frekan sou Facebook pou nou kapab kontinye pran plezi tout semèn pou kapab pote tout sa ki bon pou ou, pou nou kapab vin retire strès. Se pou sa m bon, pou nou retire strès lan peyi sa n ap viv la, mezanmi. Ok, nou konnen Tonton Frekan se nonm ki renmen vwayaje. M renmen monte avyon maten, midi, swa. M pa gen pwoblèm pyès pou m monte avyon. So, kounye a la, m trè kontan pou m wè gouvènman Ozetazini gen yon pwogram kote y ap plede ban yon pakèt Ayisyen free vwayaj pou yo rantre Ozetazini lan, koute wi, lan avyon prive. Oh yes. Mwen li li se lan Spirit, JetBlue m abitye vwayaje. Men kounye a m ap wè bat mwen te lan pwogram sa pou m kapab vwayaje Ozetazini gratis lan jet prive anba bon sekirite. Ok. So far, gen yon pakèt peyizan nou ki deja pran avantaj de pwogram sa. Alex mon premier se yonn. Semèn pase yo te pran yon mesye yo rele Yonyon. M gon tonton Yonyon, m pa konn si te li, men fò m tcheke, li te di m pwogram la se yon bèl pwogram. Bat pou m foure tèt m ladan l. Ok. Avyon prive, plen sekirite lè w ap vwayaje, pa gen pyès pwoblèm. M ankouraje tout Ayisyen pou rantre lan pwogram sa, paske lòt pwogram yo genyen se Ayisyen k ap vle pran bato pou y ale Provo, Florida, Potoriko, gen lan ki pa fè wout la, gen lan yo vole lajan yo, yo lage yo mitan lanmè a. Sa pa bon, sa pa bon. M ta swete nou, m ta egzije nou pou nou chwazi nouvo pwogram sa Ozetazini genyen pou nou, pou ka vin chache nou lan avyon prive pou rantre nou Ozetazini. Ok. Pou moun ki pa vle rantre lan pwogram sa, men ki vle rantre Ozetazini, m gen kèlke semèn depi m ap pale nou, depi m ap pale nou de ITVisaJobs.com. ITVisaJobs.com. Kote konpayi k ap anplwaye moun ki bezwen travay tè, lan otèl, tout bagay sa yo, yo poste djòb yo lan ITVisaJobs.com, epi nou lan peyi Ayiti a ki enterese lan djòb sa, sèlman aplike. Ok, pou djòb yo, konpayi an rele w, vwayaj Ozetazini! ITVisaJobs.com, ok, tout moun yo. Ankò, sa m gen pou nou, M tande gon yon bagay yo rele poto pati Dubai k ap vale teren. Ou konnen mwen, m renmen tout sa ki bon pou peyi a. Ban m pale avèk ti sitwayen sa pou m wè si ta enterese ale Dubai, paske m tande gen yon pakèt bagay k ap pase Dubai, Ayisyen, depi bon pou nou, m ap ba pou m pote l pou nou. An nou wè. Ban m ti kal non cheri. Hein? Ah, m pa konnen kote bouch ou te ye. M pa konnen si se Dubai. M pa konnen si te nan poto pati. Hey, Dubai, m ale Dubai. Ha, siman Dubai la pa pou tout moun. Ap pale kisa ki pa pou tout moun. Gon nèg yo rele Eddy Alexander ki vole 59 milyon dola moun lan afè Bitcoin, cryptocurrency. Li te ankouraje yon pakèt moun rantre ladan. Li te pwomèt yo ta pran yon pakèt lajan bak. Anyen pa vin rive. Ozetazini, lajistis Ozetazini mete anba kòd. Èske pa t gon politisyen ayisyen ki ta vin avèk yon bit kòb? Kòman yo te rele nèg sa? M kwè yon nèg Milo ye. M pa janm tande pale de bagay sa ankò non. Bon, silvouplè, yon moun tcheke pou mwen, fè m konnen si ansyen senatè sa pa t vin, yo pa vin pran l nan konplo 59 milyon dola sa tou. Ok, ann wè kisa m gen pou nou ankò. Pandan m Okap la, mwen tande de yon nèg yo rele Oky James. Pandan n ap gade lan videyo sa, m pa t konnen nèg sa se te yon chantè, yon atis li te ye, m pa konnen. Li poko rive lan nouvo kote m ka konnen. Men yon sèl bagay, m wè l ap fè yon bagay ilegal. Anpil moun ap felisite l. Sèl sa m wè l ap pouse yon bouwèt, l ap pran yon fatra soti yon lòt kote pou l lage yon lòt kote. Se sa n ap felisite kounye a mezanmi. Bouwèt la l ap pouse a, m pa konnen kote li te ap bouwèt la, se te li te mete fatra nan bouwèt la, tout bagay sa yo, l ap pouse. N ap felisite l, n ap di konsa l ap netwaye Okap. Adje mesye! Li pa pran anpil pou nou Ayisyen felisite non. So, lè m wè sa, m di konsa, oh, oh, m pa ka kite bagay la pase konsa. Kòm mwen s on nèg Okap mwen ye tou, si l ap pran dispozisyon pou netwaye vil la, fò mwen tonton pou m kapab pran tout dispozisyon avèk sipèsta jenès mwen, avèk vedèt mwen, tout sa ki bon, pou m kapab montre kòman pou yo kapab vrèman netwaye vil la. Epi yon minit nan videyo sa n ap wè Bondye ap pale ake m, paske li voye yon pakèt moun legliz pou felisite m, pou chante ake m. Se konsa bagay la te pase, ann wè! Antouka, m byen kontan nou te pran ti moman sa ak nou. Se video sa m te pote pou nou. Sonje abone, pataje, like, kòmante, subscribe, tout bagay sa yo sou tout rezo m yo, sou YouTube, sou Facebook, sou Twitter. Vin jwenn mwen nan paj mwen. Oubyen m ap klike voye yon mesaj ban m pou m kapab voye link lan ban nou pou nou kapab klike pou nou rantre nan gwoup la. E si n ap tcheke job toujou, sonje haitivisa.jobs.com pou job visa pou rantre Ozetazini. Demen si Dye vle, se demen mèkredi 18, se drapo, fèt drapo flag lan peyi a. Tout moun, pote nou byen, veye bandi, voye monte, rara! Tonton, mwah! Love you!